Mesye, m ap di nou yon bagay. M vin mete nou la, m pa mete nou pou jwèt la. Si nou vin travay, di m nou vin travay. Si nou pa vin travay tou, nou mèt di m. M chèche yon lòt moun m mete la. Ay, m vin nan jaden an la otrefwa. M pile twalèt nenpòt konbyen fwa la. Gon lòt bagay m ap mande nou. Mayi a, m wè mayi a fin kase. Madanm nan vin la otrefwa, li pa jwenn pyès mayi la. Nan nou de a, kiyès k ap kase mayi a la? A patwon, m pa ka nan manti. Se ti towo wi. Ti towo pa ka vin la pou l vin ap kase mayi. Se travay m vin mete w travay, m pa vin mete w kase mayi. Sa m vin mete w veye a, poukisa e pa li w fè? A patwon, ou deja konnen kote bourik la mare a, se la pou l manje patwon. Pase mayi a, se mwen k plante l. M panse si m ta pran de twa grenn mayi, sa pa t ap deranje w patwon. E kannanna la, kiyès ki kase kannanna la? A patwon, sa se yon lòt bagay ankò. Mande Godjo. Godjo, esplike m de kann nan. A patwon, pou ti moso kann nan, avè m te vin nan jaden an la, m te swaf yon ti dlo, ou konnen, kann gen anpil dlo, men l dous. M te pran yon ti moso kann pou dlo a m te swaf la. Men m pa t pran twò anpil non, yon ti bout m te pran paske e dlo m te swaf dlo. Se poutèt sa m te pran kann nan. Men e pa fòt mwen non. Yon ti mòso w te pran epi touf kann nan fini konsa? Antouka patwon, ti towo k t al a rès la lakay li, mwen yon ti bout m te pran. Jan ti towo rete a, tout sa m di m wè w reponn, ti towo pa reponn. Genlè e ti towo k ap twalèt nan jaden an. A patwon, jan nou respekte w sa m pa t ap kaka nan jaden an non, m pa konn pou Godjo. Mwen si te pou mwen, swa jamè patwon. Godjo. E 4 an m gen m ap travay a patwon an wi. E avan yè lè w vini, e ou fèt gen 7 mwa la depi ou fèt vin la wi. Patwon an konnen m byen, patwon an konnen m pa konn fè voksal non mwen. Patwon an konnen m byen. E 4 an m gen m ap travay a patwon an. Mesye, yon sèl bagay m di nou, m ap di nou la. Ou konn sa k rive? M mete nou la. Jodi a nou pa kenbe moun nan ban mwen. M ap chèche lòt moun mete la. Paske nou pa ban m randman la menm nan anyen la. Ni nan jaden an, ni nan veye moun nan k ap fè dezòd la nan jaden an. Antouka patwon, m garanti w, moun sa k ap kaka nan jaden an, wè m pa t konn dòmi, m prefere dòmi pou m kenbe moun sa k ap kaka nan jaden an, pou m remèt ou l nan men, nan men. Non, n ap pran moun nan. N ap pran moun nan. Lè m tounen la, pinga m wè se menm bagay la k ap fèt. Non, patwon. Pinga m pile twalèt la ankò. Non, patwon. Ni pinga m wè kann nan fin ap manje la ankò. Non. N a veye lè m tounen la pou m pa demake nou la nan jaden an ankò. Non, patwon. Non, patwon. N ap ba w sèvis. M garanti w sa, patwon. Tito, kòman w fè tripotay konsa? Epa w di patwon an e mwen k kase kann nan? Ou fout pi tripotay pase m. Ou di patwon e mwen ki t al kase mayi a. Antouka, vòlò, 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 ala travay papa. Ey, Kodjo, okontrè, fò nou fè kè patwon kontan wi. Non, e pa, e blan. Patwon fache la, patwon pa kontan non. Fò nou fè kè patwon kontan. Lè l tounen la pou l, e pou l, e pou l di monchè n ap byen fè travay nou wi. Non, n ap veye nèg k ap twalèt nan jaden an. Pase nou pa ka la pou derespektan sa fèt la. Non, sa pa ka fèt. Antouka, ann travay. Ann ka travay. E koupe epi mwen m ap bote. Antouka, fò nou pot manje pou kochon an lòt bò a wi. Depi maten nou pa bay kochon an anyen. Fò n al chanje bèt yo. Mezanmi, pou nou fè patwon an plis fache ke sa non. Pou l pa revoke nou. M pran w! Anmwey! Anmwey! Bon, e ou k ap kaka nan jaden an? Yon sèl fwa wi, yon sèl fwa wi. Soti! Soti! Mache isi! M gen madanm, m gen pitit wi. Zen m se la. Konbyen fwa w ap kaka la? Yon sèl fwa wi. Èske si m ban nou verite nan si n ap lage m? Ou serye de sa w di a? Yon sèl fwa, yon sèl fwa. Sèl fwa? M poko kaka la de pli, kon m gen kaka se nan bò kot bouk grenn nan m ay kaka lòt bò nan tè a, lòt bò a. M poko janm kaka nan jaden sa. Yon sèl fwa. N ap tiye w. Wè jodi a la, m ap ba w leson. M ap koupe tèt ou met sou vant ou. Pa janm fè sa ankò. Konbyen fwa w kaka nan jaden an? Dènye pawòl, dènye fwa. Sa fè 7 fwa. Sa fè 7 fwa? Anben w pral peye sa. Ou pral peye sa. Kouche la. Koupe tèt ou met sou vant ou jodi a la, pou fanmi w. Kouche la. Pote m kòd la. Fè m gras. M gen madanm, m gen pitit. Kouche la. Pote m kòd la. M gen madanm, m gen pitit. Kenbe mwen, kenbe mwen. Souple, souple, souple. Se ou k ap tèt ou met sou vant ou jodi a la. Se ou k ap fè patwon an revoke nou an. M ap ban nou verite. M ap ban nou verite. Se ou k ap fè patwon an revoke nou an. Pa gen pwoblèm. M ap ban nou verite a. N ap fè kè patwon an kontan la. M gen madanm, m gen pitit. Fè m gras. Bondye papa. Gad ki fè m pran non. Kote rele patwon an? Rele patwon an. Kenbe misye la. Kenbe m la. Rele patwon an. Konnen w lach ou ye ou menm. Rele patwon an. Mande nou padon. Alo patwon. Wi, nou pran vòlè k ap kaka nan jaden an. Nou pran l. Anben oke patwon. Di patwon pa mize. Pa gen pwoblèm. N ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Wi misye la. Ok. Anhan, pa gen pwoblèm. Sa n ap fè a misye? Koupe tèt ou met sou vant ou jodi a la. N ap kite misye mare la pou lè patwon vini. Ann al anba kokoye a lòt bò a. N ap fout misye anba. Ann al anba kokoye a. Leve! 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 Koupe tèt ou jodi a. Anhan. Fè isi a misye. Poukisa m ta pale w, poukisa lè m ap pale w pa vle tande mwen? Poukisa m ap pale w, poukisa lè m ap pale w pa vle tande mwen? Patwon Boukout, sove m, sove m. Ki kaka misye di m la? Sove m monchè. M konn destinasyon w, m konn sa t mete w la. Pwoblèm ou gason se pou tout gason. An men sa t pase w? E vòlè, vòlè, vòlè atrakan m yo mete m la wi, vòlè ki, vòlè ki. M konn afè w a nèg yo. Si e pa non de agon, vòlè konn vin touye vòlè parèy li on kote wi papa. Yo wè m yo panse m gen kòb. Gen dwa mwen yo wè k ap parèt la, tande m ap chante, yo gentan kouri e vòlè vin touye vòlè parèy li. Yo panse m gen lajan. E vre? An men ou mèt poze w. Sa vle di ou di m se yon vòlè ki vin t ap touye w la. Wi, vòlè, vòlè, yo pran tout sa m gen nèt. Èske w kwè de sa w di a? O, yo pa kite anyen pou mwen menm. M te gen yon valiz yo pran l. Yo pran valiz ou? Ak tout rad ki ladan l. Yo mare w lage w la? Wi, yo lage m la. Se pa kèk aksyon w t ap fè? Non, mwen menm, m pa konn afè a moun menm non. E vre? M pa konn, m pa janm afè a moun. Anben pa gen pwoblèm. Ou konn sa k fè m pral lage w la? Mwen gen pitit, mwen gen kouzen, mwen gen neve m. Paske sa te ka rive w tou. M ap lage w. M ap lage w. W ap plede fè tenten sa, mwen menm m ap rele jidepè pou vin fè konsta. Kite mele bounda m fò m ap mòde w. Sa m fè pou ou? E mwen t mete w la? Gade, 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 non. Non, e nou k met misye la. Sa k pase? E misye k ap plede kaka nan jaden an. Bon, e ou wè sa misye di m? Misye di m se yon bann vòlè ki pran l, ki mare l, yo, pou yo touye l la, yo pran valiz li, yo pran tout kòb li wi. E misye k ap kaka nan jaden an. Ok. Ok la. Misye, m jwenn mare la, li di se vòlè k mare l mete l la. Rad m ap chire pa gen menm nan rad mesye. Rad m ap chire mesye. E misye k ap kaka nan jaden an. Rad m ap chire. Leve zanmi. E misye k ap kaka nan jaden an. Leve, se ou menm k ap twalèt nan jaden an konsa la. Se ou menm k ap fè tout dezòd sa yo nan jaden an. Yon sèl fwa wi. Se ou menm k ap fè tout dezòd sa yo. Bon, te kote di m se vòlè ki t ap touye w. Yon sèl fwa wi. Se ou menm k ap fè tout dezòd sa yo. Gade, apre jodi a, jou m kontwòl la ankò. Non, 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 m pa fè sa. Tèt ou m ap koupe m tèt ou m ap koupe, jou m kontwòl la ankò. Antouka, mesye, si m pa t fache avèk nou talè a, yè nou pa t ap fè travay la ankò. Non, m te di sa, m ap fè kè w kontan, bòs. Si m pa t fache avèk nou, nou pa t ap fè travay la. Ti laprè, misye yon gwo vòlè li ye wi. Misye di e vòlè ki kenbe l la, mete l la pou yo tiye l. Yo vòlè valiz, yo vòlè bous li wi. Pwoblèm, depi m vin nan jaden an la, m pa ka al a soulye m lakay mwen. Jete m jete l. A twalèt? Wi. E misye k ap fè travay sa a la. Dènye chans m bay. Anben mesye bon sèvis tande mesye. Bon sèvis. Bon sèvis. Non, bon sèvis, patwon an t ap revoke nou paske nou pa fè travay nou vre. Tanzantan. Antouka mesye, nou kontinye rès travay la nan men nou. Pa gen pwoblèm patwon. Pa gen pwoblèm bòs. Pa gen pwoblèm. Tout bagay poze. Anben ok. Anben ok mesye. Respè tande mesye. Ah Godjo, patwon an kontan wi. Antouka Godjo, misye di l kaka 7 fwa. Sizyèm nan, se ou ki te fè l wi. Woy!